Bonjou, kòman ou ye? Se Alexandre Max Frobert ki antre lakay ou pou nouvèl videyo sa. Ok, donk nan videyo avan nou te wè, kisa ke nou te wè? Choose public corniche, e n ap mete yon V devan, sa vle di nou gentan ok ansanm avèk li, paske nou gentan pale de sa deja la, nou mete yon V, sa vle di nou gentan ok ansanm avèk choose public corniche. Donk si toutfwa ou menm ou fèk vini sou videyo sa, ebyen ou menm ou ka al gade videyo avan yo, se fè lajan sou entènèt, men ansanm avèk YouTube nan seri de videyo sa. YouTube pa bliye, donk se avèl ke nou pral fè lajan sou entènèt la an 2022. Donk ou menm ou gentan wè videyo avan yo, donk videyo sa se kòman pou kreye pou account ou, fè sa ansanm avèk nou sou òdinatè oubyen sou telefòn, ou kapab fèl. Ok, donk twazyèm e katriyèm videyo, si nou pa twonpe nou, ok. Donk kreye account Gmail, se sa ke nou pral fè la, yon Gmail pwofesyonèl. Donk nou te gentan chwazi piblik nou deja. Donk al gade videyo avan pou ka wè kòman ke ou menm ou kapab chwazi piblik ou. Donk nou prale sou Google, pa bliye, si w potko swiv nou, al follow nou sou YouTube. Si toutfwa se sou Facebook ke w ap gade videyo sa, gade, follow nou sou Facebook ansanm avèk sa nou rele Twitter, Alexandre Max Faubert. Ok, donk nou vin la, nou pral, sa n fè, n ap kreye yon account, n ap klike la, nan pati kont nou an ki adwat lan la, n ap klike la, e nou kapab wè add another account, oubyen nou pa menm vin la, epi nou te jis ale sou Google, nou ekri Gmail, konsa, epi lè fini, li t ap monte, epi lè fini, nou t ap gen aksè pou nou kapab kreye yon nouvo account. Donk, ok, li make email or phone sign in account, n ap klike sou li, excusez-moi, donk nou klike sou li, donk pou nou kapab al kreye kont nou an. E pa bliye nou gen sa nou rele pati sa ke nou chwazi deja, ki se piblik nou, nou pral fè sa ansanm avèk li. Donk, pasyante, pasyante pandan ke l ap load, epi pou nou kapab kreye, oh, I'm so sorry, se sou Gmail ke l voye nou dirèkteman, se pa sa ke nou bezwen. Gmail, donk, bon, ok. N ap klike kote nou te ye talè an, ki se la, nan pati sa, epi n ap fè desann anba, epi n ap fè add another account, epi nou pral sou kreye yon nouvo account. Sa vle di nou pral kreye yon kont Gmail, yon Gmail pwofesyonèl, donk ansanm avèk pati ke nou chwazi an. N ap di kreye yon kont oubyen create account, nou fè kreye yon kont, e w al di nou poukisa ke n ap kreye l, pou nou chwazi, bon, yo pa ba nou, nou jis mete l, prenon nou se Leon, ok, donk sa se, pa bliye, mwen te di w chwazi piblik ou. Graphic design, sa se sa ke n ap chwazi an la, pou nou kapab kreye premye chanèl nou, pou chanèl nou, pou nou se Leon Graphic Design. Graphic Design, ok. E la n ap chwazi yon non d'utilisateur, n ap di Leon, Leon, Leon Design, non, non, bon, Leon Graphic, bon, mwen ekri l konsa, leongraphic@gmail.com, mwen panse non sa ta sipoze mache. E n ap kreye yon modpas, modpas ke n ap kreye an, pou l trè kout pou n ka sonje l. Ok, epi n ap konfime modpas lan la, n ap di, apre n ap gen pou n chanje li, nou jis kreye l trè piti pou n kapab bay li, epi, donk, nou ka afiche li la pou nou wè sa ke nou fè an. Ebyen, pa bliye, nou ekri Leon Graphic Design, Leon Graphic@gmail.com. Epi, nou fè swivan. Boum. Vwala, yo mande nou nimewo telefòn nou, sa se pou sekirite, donk nou gen dwa poko mete li, email facultative recuperation, n ap gen pou nou wè sa pi devan, e n ap mete dat anivèsè nou ki se 2 ki mwa, nou mete novanm, e nou mete sa, epi n ap chwazi kisa nou ye, n ap di nou se yon òm, si w vle ou ka kite l sou pèsonalize, sa vle di la, si w ap mete, ou pa presize kisa w ye, ou ka vle, ou ka kite l pèsonalize, e si se yon fi ou ye, ou kreye pou yon fi, ebyen se yon òm, mete l pou yon òm. E pourquoi vous demandons ces informations? Nou, n ap klike sou suivant. Vwala, n ap desann anba, n ap di ke nou aksepte tout bagay sa yo, nou di accept. Sa se kòman pou kreye yon email pwofesyonèl, ok. Donk, kontinye avèk lyen an, yo di nou, ok, N ap di no thanks, ok. Vwala, email nou li deja kreye. Donk sa se email lan ki la, yo gentan di nou Leon, ok, men ni Leon Graphic Design, leongraphic@gmail.com. Donk pa bliye se email sa ke nou pral kreye pou nou kapab fè chanèl YouTube lan. Donk sa vle di se sa k fè nou oblije kòmanse de A a Z ansanm avèk ou pou kreye yon chanèl YouTube. Ok, donk m panse ke nou sot fè sa la, kreye account Gmail, e nou sot wè kòman pou kreye kont lan. Donk kounye a, ebyen, nou pral pati pou yon lòt videyo. Donk mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa. Donk videyo nou te di sa, nou p ap fè yo twò long. Se yon fason pou nou kapab fè tout ABC ki gen nan fè lajan sou entènèt ansanm avèk YouTube lan, ansanm avèk ou. Pa bliye al follow nou sou paj Facebook nou, Alexandre Max Faubert, e Twitter, Alexandre Max Faubert. Ok, donk bye bye, n ap kwaze nan yon lòt videyo.